Se pa chans. Yo, YouTube, what's up? What's going on? I'm Big M, you watching Big M TV. Tande, m pote yon videyo pou nou, e se pa premye fwa nou wè jan de bagay sa sou entènèt la. Izolan fas Fantom. Izolan avèk Fantom ki nan yon ti bif la. Ban m di nou yon bagay, se pa premye fwa nou wè sa. Fantom avèk Izolan toujou ap fè pale anpil, youn ap tire ti pwen sou lòt, youn ap di sesi, youn ap di sela. Sa yo toujou fèt. Men, yon bagay nèg yo toujou di, malgre ou ta wè n ap goumen, malgre ou ta wè n ap pale anpil antre nou youn lòt, si Izolan ta gen yon pwoblèm, Fantom di, m se premye nèg k ap kanpe pou Fantom. E Fantom di, menm lè w wè mwen menm avèk Izo t ap goumen, pa fouye bouch nou ladan l, paske se frè m depi lontan, pa gen moun ki konn ki mizè n pase. E Izolan di menm bagay la tou. Si Fantom ta al nan prizon, m se youn nan premye nèg k ap fè demach pou lage l. Si yon nèg panse ou ka kouri sou Fantom pandan m la, ou rive kote w prale an. So sa vle di, nèg yo gen e renmen youn lòt. But, dèfwa, men sa nou bezwen konprann. Dèfwa, de patnè, nèg yo ka byen, yo ka renmen youn lòt, men konpòtman yon nèg pa ale avèk lòt la. Tankou Fantom se yon nèg ki bwè, k fimen anpil, Izolan toujou ap di w li pa bwè, li pa fimen. So, kòman w pral konprann ke nèg sa yo kapab fonksyone ansanm? E Izolan menm di w konsa, lè Fantom bwè, gen de bagay li di ke ki pa fè moun plezi. E pou l pa nan pale anpil avèk Fantom, li oblije evite bò kote l. E Izolan, e Fantom li menm toujou ap plenyen, Izolan mèt la a tou pre a la, se pa li k ap fè w rive, se pa li k ap fè w pase wè, se pa li k ap vin nan baz, li fè pòz li pi bon pase tout nèg, li fè pòz li son, li sesi, li sela. Pandansetan, nan sa l posede, Izolan pa gon ti kal ladan l. But, brèf, sa e pa sa k pwoblèm nan. Nan opinyon pa m, tankou jan m toujou di nou, lè nou pa konn yon sous yon bagay, lè nou pa pale avèk moun yo, nou pa ka jis voye moute. Se toujou fè opinyon w pase, sa w panse, kisa w ta renmen l ye. So, nan opinyon pa m, mwen panse ke pwoblèm ki genyen avèk nèg Barikad yo, se pa zanmi, se pa renmen nèg yo pa renmen youn lòt non. Men nèg yo kreye twòp gwoup anndan yon gwoup. Izolan gen Zòblòd, Fantom gen Tapajè, e Bricks gen afè pa l, Damako gen afè pa l, epòk lè lòt nèg ki potko mouri yo la, yo te gen gwoup yo pa yo anndan yon sèl gwoup. So, kounye a m pral di w sa k rive. Si m gen yon gwoup la, m gen 5 moun la, yon lòt gwoup la gen 5 moun la, sa w panse k pral fèt? Youn nan nèg sa yo kanmenm pral bay yon tripotay la, youn nan nèg la yo pral pote yon tripotay ale sou bò sa. Kounye a sa ki pral vin kreye, nou pral kreye yon bif antre lidè yo. Lè se Fantom se tèt Tapajè, Izo se tèt Zòblòd. So kounye a lè w pran Izo vin tande yon pawòl ki di sou Zòblòd, nenpòt nèg ki nan Tapajè ki ta di pawòl la sou Zòblòd, depi l rive al jwenn Izolan, l ap sonnen mal. Ok? So, sa pou nou eseye konprann, se pa renmen yo pa renmen youn lòt, men mwen panse twòp ti gwoup ki kreye agoch, sesi sela, vin bay nèg yo yon pwoblèm. Bon, m pral jwe kèk ti videyo pou nou, m ap kite nou tande kijan nèg yo pale pou nou wè èske se lanmou k pa genyen vre. Ou konprann? So, ann tande ansanm avè m. La avèm, mwen m la. Ou ret menm, ou vin, ou ap viv menm kote avè nou Sendomeng. Men kisa w fè? Ou janm vin wè nou? Jamè. Jamè. Mwen menm, pou nèg bay kad. E, ou konn relasyon moun a moun nan menm. Sa e pi gwo bagay wi papa. Ou ret menm kote avè nou epi w ap vin pran pòz ou plis pase nou. Pandan sa m gen la ou pa genyen l non. Sa m gen la ou pa genyen l non. Ou fucked up. Pran pòz chay nou patnè. Patnè, pa kite Fantom leve men sou ou. Ok. Sa se te Fantom ki t ap pale, kounye a, an nou tande Izolan ki pral pale. Ok. Fè on fanatik pa m mal oubyen fanmi m oubyen bon zanmi m mal. Men menm li pa gen anyen mal pou l fè m paske moun ki di l lan m konnen l. Se pa on moun m pa konnen. Paske m konnen sa l ap di yo e pa li k ap di yo. Paske li konnen kiyès mwen ye, menm jan m konnen kiyès li ye tou. Konn sa m vle di w lan? So pa poko Fantom poko janm di yon bagay de mwen Grandik pou deranje m. Ou konprann? Kote yon lòt moun ka di yon bagay de mwen l ap deranje m, men Fantom p ap di yon bagay de mwen pou l deranje m. Ou konprann sa m di w? Paske lè Barikad te kreye, nou te gen 3 bon zanmi nan Barikad. Se te mwen menm, e Katafal, Fantom. Nou 3. Epi te gen Ti Jorèl tou, ki se manm. Fè nou kat la. Se yon klik nou te ye. Nou manje ansanm, nou met rad ansanm. Nou gen ti mennaj prèske menm kote yo ansanm. Sa vle di nou te konn tout bagay yo. So, m konn kiyès ki Fantom, Fantom konn kiyès ki mwen. Konprann? Fantom konn sa m ka fè, Fantom konn sa m pa ka fè. Ou konn sa m vle di w? Menm jan m konn sa Fantom ka fè, m konn sa Fantom pa ka fè. Sa vle di lè Fantom di yon bagay, mwen konn kisa k di l. M konn lè Fantom di yon bagay, a men sa k fè l di l, men sa k deranje l ki fè l di l. Men moun k ap gade gen dwa pran l yon lòt jan. Ou konprann? Men mwen menm Izolan, li pa gen anyen l fè sou mwen. Menm. Sa vle di jodi an la si Fantom gen yon pwoblèm, m ap pran pwoblèm nan. Pa panse kòmsi yon moun di, a gade li pral fè Fantom yon bagay pandan m la. Non, moun nan mèt retire sa nan tèt li. Konsa m di w, Fantom ta gen yon pwoblèm pou l mouri, mwen menm m p ap kite Fantom mouri. Fantom ta gen yon pwoblèm l al nan prizon, mwen menm Izolan m ap met Fantom deyò nan prizon an. Oubyen m ap fè l pa al nan prizon an. Konprann sa m ap di w lan? So, se diferans sa ki genyen. Paske nèg sa yo, mwen fè pakou avè yo. M poko janm fè yon entèvyou nan vi m pou m di m reyisi. Poukisa moun pa janm poze m kesyon sa k fè Izolan pa janm di l reyisi? Sa k fè m pa janm di m reyisi? Paske nèg sa yo poko reyisi. Si w te nan yon ekip, ou reyisi, dèyè w la pa reyisi, ou pa reyisi vre. Ou poko janm reyisi. Se kòmsi ou fè 100 gòl, ou meyè bitè epi ekip la Epi ekip la pèdi. Ekip la pèdi. Wi, ou fè 4 gòl nan yon match, epi ekip la pèdi. Ki fyète? Pa gen pyès fyète. Ou konprann sa m vle di w? Nèg yo gen dwa pa, sa m ap di an, nèg yo gen dwa pa menm konprann sa m ap di an. Men, gen moun ki pi pwòch yo, m toujou pale ansanm avè yo. Paske men menm, se sa k nan tèt mwen. E trè byento, Bondye gen yon bagay pou l fè m fè. Lè sa, depi sa mache, lè sa, ni Ayisyen, ni nèg Barikad ap konprann poukisa m t ap goumen. Paske m toujou di sa, pa gen yon jan yon moun ka di nan lavi w reyisi san dèyè do w pa reyisi. Depi w wè moun nan di w sa e blofè, li pa reyisi. Ou satisfè tèt ou, men w poko reyisi. Ou panse kòmsi w leve ak gwoup nèg sa yo, tout nèg sa yo pase menm mizè, aksidan fèt, tout bagay fèt, nou pran prizon ansanm, ak tout mizè ansanm, epi jodi an, Bondye beni w, epi nèg sa yo poko beni w menm, w ap asepte di, oh, m reyisi nan lavi m. Non, m pa ka fè l, m pa janm fè l, m pa poko janm, yon moun mèt al gad tout entèvyou m, m pap janm tande Izolan di nan bouch li m reyisi. Reyisi nan kisa? M pa reyisi. Lè m reyisi, se lè m wè tout ekip mwen ki t avè m yo, yo benefisye yon bagay, nou tout reyisi. Se sa l ye. But m te vle fè moun konn sa, pa janm gon pwoblèm avèk nèg Barikad. E pa gon nèg Barikad ki ka kanpe l di Izolan te fè l yon bagay. Sa poko janm fèt depi lè n te kòmanse jouska kounya. Pa janm fèt. Menm lè te gen bif e Zoublòd e Tapajè, ou pa t janm antre ladan l? Non, toujou gon jan n rezoud sa. Bon, m konn goumen a frè Fantom. M goumen a frè Fantom wi. M goumen avèk Dòti, mwen. M goumen a frè Fantom wi. Ni Fantom p ap antre ladan l. M te konn nan kont a Kasnen pou m goumen a Kasnen. Fantom p ap antre ladan l paske menm menm a Fantom se frè n ye tou. Se yon fanmi nou ye tou. On nèg Zoublòd, Fantom konn fè diskisyon a nèg Zoublòd, li di al di Izolan sa. Paske l konnen menm lè nèg la vin di m sa, kisa m pral di nèg la? Kisa m pral di? M pa gen anyen m pral di. Se Fantom. Si w te goumen a Fantom, ou goumen a Fantom men kisa m pral di? M pa gen anyen m ka rantre ladan l. Ou konprann? Men, gen yon respè. Fantom p ap wè m kanpe pou l vin tire kou sou mwen. Men menm tou m p ap wè Fantom kanpe pou m tire kou sou li. M p ap wè nèg Barikad. Bon, sa poko janm rive pou m nan yon diskisyon a nèg Barikad pou afè goumen k vin ladan l. Non. Sa k ap tranche al tranche, sa k ap pase al pase, epi n fini. Ou konprann se sa l ye. Ok, so nan opinyon pa w, ou fin tande 2 nèg sa yo k ap pale. Kisa ou wè ki pwoblèm nan antre 2 nèg sa yo? M pap reponn kesyon sa, m ap kite w pou ede m nan kòmantè a. Fè yon kòmantè, di m sa w panse, kisa ki kreye tout pale anpil sa yo antre 2 nèg sa yo. M pap gaspiye tan w, m ap tann ou nan yon lòt videyo ou ka tann mwen nan yon lòt videyo. Tankou jan mwen di nou, se pa mwen k ap fè l, se nou k ap fè l. N ap wè nan yon lòt videyo. Krip! Danje pou Espay, bit bri bri, bit bri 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 bri. Danje pou Espay, bit bri bri, bit bri bri. Nou pare tann Espay avèk majò sou kou, se fwa si n pa kache nou ka kache.